Bonjou, bonswa frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou dans le nom précieux de Jésus. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen salye nou. Ou menm ki poko aksepte Kris nan lavi ou, fè sa le pli vit posib, paske tan ap fini, Jezikri prè pou retounen, e se sèl kote lavi ou kapab asire, e se sèl nan Jezikri. Se sèl nan Jezikri lavi ou kapab asire. Asèpte Kris, ou menm ki ponkò fè sa, asèpte Jezi nan lavi ou, ebyen pou lavi ou kapab asire. Mentnan, aprè midi a nou vle fon ti pale de peyi nou, de Ayiti. Kòman nou kapab sove Ayiti? Ebyen, se nan tèt kole, nan brase lide, nan mete tèt ansanm, nou chak pou nou kontribiye an tèm de byen pou nou kapab sove Ayiti. Paske Ayiti p ap peri. Ayiti p ap peri malgre tout sitiyasyon, malgre tout kalamite. Ebyen, nou espwa ke on jou l ap jou e Ayiti ap jwenn wout li, ebyen tout pitit peyi a ap retounen lakay. Son plezi, e me fèt desanm ap rive la, konbyen moun ki ta renmen al pase fèt ak fanmi yo? Konbyen moun ki deyò peyi a ki ta renmen al pase fèt? Ebyen akoz de ensekirite a, ebyen sa fè ke moun pa ka ale, menm ensekirite a tèlman egzajere, menm èpòt entènasyonal rive fème mezanmi. Ebyen, fò nou di yon mo pou Ayiti, nou konnen di yon mo pou Ayiti se nou chak ki pou mete men. Ki se a moun k ap lapriyè? An nou lapriyè, ann mete tèt nou ansanm pou n lapriyè pou Ayiti. Men pandan n ap lapriyè, fò n mete men tou pou peyi a kapab chanje. Men kouman w kapab mete men pou peyi a chanje? Pa egzanp, si w konnen gen yon moun ki vle pran peyi sa, sipòte moun nan, sipòte l. Pa egzanp, Guy Philippe vle pran pouvwa a, li pral kandida. Si se kandida l pral kandida, pase nou wè pèp la chwazi l, nou sipòte l. Oubyen si se yon lòt nou renmen tou, sipòte l. Paske nou wè, Guy Philippe gon vizyon. Vizyon l genyen an, diskou l genyen an, mwen menm m retwouve m ladan, se yon diskou peyi, se yon diskou nasyonal, se yon diskou ou wè vrèman vre, e ki kapab, lè l pase a laksyon, ebyen ki kapab chanje Ayiti tout bon vre. Paske tout moun k ap pwone sekirite, k ap pwone agrikilti, pase pi zouti yon peyi ki pou devlope yon peyi, se agrikilti. Paske tout bagay n ap itilize, se nan tè a yo sòti. Sa n ap manje, sa n ap bwè, e sa n ap abiye, sa n ap met nan pye, se nan tè a tout sòti. Imajine w, imajine w, yon soulye w fè, yo fè l avè yon po bèf. Se nan tè a bèf la nouri, li manje zèb, li nouri, se tè a ki bay zèb. Li nouri, ki fè ke nou jwenn, paske tout bagay se tè a. Ou pa konprann sa m di nou an? Alòske, mes chers amis, ou menm k ap gade ti videyo sa, kòmante, pataje videyo a. Ebyen, an nou brase lide pou nou kapab sove Ayiti. Premyèman, Jovenel Moïse t ap fè yon bon travay. Misye t ap monte gravèl, li ta pral fè 5 izin alfat. Ebyen, si gon prezidan k ap vini la, fò ou mete men pou kapab fini 5 izin alfat yo. Prezidan Jovenel Moïse t ap fè baraj. Ebyen, ou on lòt gouvènman la, fò nou kontinye fè baraj. Jovenel Moïse kreye, remobilize lame. Gouvènman ki la, lame a remobilize, men fò nou travay pou nou fè lame a pase a 20 a 30 oubyen 40 mil òm pou kapab operasyonèl tout bon vre. Ebyen, Jovenel Moïse t ap fè sant Jèmoplas pou fè rebwazman. Mezanmi, tout bagay sa yo kraze. Fò gon gouvènman ki vini ki reprann bagay sa yo ankò. Jovenel Moïse t ap konstwi wout nan tout peyi a. Ebyen, bagay sa yo kanpe. Fò gon gouvènman ki vini pou reprann bagay sa yo. Jovenel Moïse ta pral bay kouran 24 sou 24. li t ap konstwi gwo santral elektrik. Fò ke bagay sa yo gen kontinite, se konsa yon gouvènman sòtan, yon gouvènman ranplasan pou fè kontinite. Ebyen, sa ki pa bon yo, li chanje yo, sa ki bon yo, li fè kontinite nan yo. Se konsa nou kapab kontribiye. Epi Ayiti, nan tout gouvènman ki pase yo, pa janm gen yonn nan gouvènman sa yo ki gon pwojè pou fè lojman sosyo. Le lojman sosyo y ap di yo fè Ayiti yo, se yon pòsyon bidonvil yo fè. Konstwi ti kay tòl, ti bagay piti. Paske si nou vle fè lojman sosyo tout bon vre pou nou rale touris lakay nou, fò ke nou kòmanse chache bò plaj yo, bò Labadi, ale nan tout peyi a kote ki gen plaj yo, koumanse konstwi edifis a 30 a 40 etaj, fè apatman bò lanmè yo. Se konsa peyi koumanse ap devlope, fè wout bay kouran. Paske Ayiti pa janm gon gouvènman ki vini pou vize kote ki gen tè pou vann moun tè, fè reyini peyizan yo ki vle vann tè nan tè nan savann ki pa sèvi pou anyen yo, pran tè sa yo, fè wout nan yo, pase kouran nan yo, epi trase ranplasman yo, epi koumanse ap vann ranplasman, moun koumanse ap achte. Lè ke ou fin fè, ou fin asfalte teren an, ou fin bay kouran nan teren an, ou fin pase tiyo bay dlo nan teren an, kounye a tout moun ap vin achte, ebyen, teren pou yo kapab bati. Se konsa isi, se konsa isi Brezil sa fèt. Isi Brezil, se chak tè kote yo idantifye yon gran nèg achte, li fè wout ladan, asfalte wout, li pase kouran, epi li bay dlo, pase dlo ladan, epi li koumanse ap vann ranplasman yo, tout moun vin achte, epi ou konstwi. Epi se konsa tout vilaj yo konstwi. Osinon tou, Brezil fè yon lòt fason tou. Pa egzanp, tout gran nèg yo mete tèt yo ansanm, yo konstwi edifis, gen gwo konpayi k ap konstwi edifis, Leta bay mwayen, bay pwojè pou tout edifis konstwi. Lè sa, lè mwayen, lè Leta kreye kondisyon pou tout moun ap travay, lè sa p ap gen moun ki nan nesesite. Menm afè malfektè a ap redwi Ayiti. P ap gen anpil malfektè ankò. Lè gen anpil travay, tout moun ap travay, tout moun gen lajan, pa gen moun k ap gade sou moun ankò. Sa vle di ke Ayiti, gen de pafwa, gen de pafwa moun yo fè malfektè, lè yo nan mizè, yon lòt moun gen, yo pote jalouzi, epi yo detri sa moun nan genyen. Men si tout moun ap travay, moun ki te gen lide malfektè gen lajan, yo wè lòt la gen lajan, ebyen l ap travay, lòt la ap travay tou pou peyi a kòmanse grandi. Epi gon lòt bagay ankò Ayiti pou nou rezoud kesyon fatra. Paske li pa posib, si genyen, si gen chak katye gen 1000 kay, tout moun ap jete fatra atè, yo di se Leta ki pou vin ranmase fatra. Non, Leta pa gen pou vin ranmase fatra pou ou. Chak moun k ap viv lakay ou, se yon devwa pou kèlkeswa fatra ou fè pou mete l nan yon sachè. Kounye a, Leta li menm, men ki kondisyon Leta ap kreye pou ou? Leta ap mache mete dwoum nan chak kwen, nan lari, kote pou moun mete fatra yo, epi chak 2 jou, chak 3 jou, Leta ap vini, lamèri ap vini ake machin, epi pou yo vin pran fatra yo nan dwoum yo, pou yo al jete. Men, pa bliye, ou gon taks w ap peye pou sa. Fò w peye taks pou sa. Sa vle di ke, menm lè w ap travay, menm si ou pa bay taks la dirèk, men yo ka pran l sou lè w ap travay. Men fò Leta kreye kondisyon pou peyi a kapab gen lapwòpte. Paske nan Ayiti, moun yo gon tandans, moun nan ap mache, li gon sachè nan men l, li pran, li fin manje yon dous, li jete sachè dous la atè, li di w se Leta ki pou vin ranmase fatra. Non. W ap mache, ou gon dous, ou fin manje yon dous, ou fin souse yon sirèt, po sirèt la w ap mete l nan pòch ou. Lè w rive ake lakay ou, ou mete l nan poubèl. Poubèl la, lè sachè a plen, Leta ap mete dwoum nan lari, mete bagay nan lari kote pou al mete, pou al depoze fatra a nan lari, epi pou Leta pase pran l. Paske se nou menm pèp la ki pou bay Leta presyon pou Leta ban nou kondisyon. Men nou pa ka nou tout si nou rete nan yon katye epi pou n ap jete fatra atè, voye fatra nan lari, pise nan lari, nou di se Leta ki pou vin ranmase fatra pou nou. Non, jamè! Leta pa gen pou vin ranmase fatra pou nou. Leta gen pou vin pase pran fatra, Leta gen pou vin kreye kote pou mete fatra, pou Leta pase pran fatra, men Leta pa vin ranmase fatra atè pou ou. Chak moun ki rete nan yon katye, devan kay ou, chak maten ou leve, fò ke ou bale lari ki devan kay ou a, ranmase fatra, mete l nan yon sachè. Ou menm k ap fè manje lakay ou, po bannann nan, po yanm lan, po bagay la, mete l nan yon sachè, fò w sere l lakay ou. Sere l lakay ou nan diran jounen an, ou mare l epi w al depoze l nan poubèl. Se pou nou bay Leta, chak moun ki nan yon vil, bay mèri a presyon pou y mete dwoum kote pou nou jete fatra. Se sa pou nou fè. Se konsa pou nou konstwi peyi nou. Lè ke nou koumanse konstwi peyi nou konsa, lè sa peyi a pral chanje. Chak moun kontribiye pou lapwòpte fèt nan peyi a. Men pa kesyon tout moun chita ap jete fatra atè pou nou di se Leta ki pou vin ranmase fatra. Jamè, sa enposib. Leta p ap vin ranmase fatra konsa pou ou. Leta ap kreye kondisyon pou ou pou jete fatra pou Leta pase pran l. Se konsa sa fèt nan peyi. Nan peyi Brezil se konsa sa fèt. On lòt bagay ankò, tout moun k ap vann nan mache, an nou sispann tann machandiz nou atè. An nou sispann mete machandiz nou atè. Chak moun kreye mwayen pou fè yon bankèt pou ka mete machandiz ou. Si Leta pa ka konstwi yon mache opwòp pou nou fè mache a, men omwen chak moun kreye yon fè yon ti tab, fè yon bankèt kote pou mete fatra ou, kote pou mete machandiz ou, se pa fatra padon. Epi, chak moun ki nan mache a ki vin vann, lè aprè midi rive, ou fin bwè yon fondo, ou fin manje yon manje nan yon veso plastik. Veso plastik sa a, w ap mare l nan yon sachè. Kon aprè midi rive, kote w te chita w ap vann nan, w ap bale l, w ap ranmase fatra a, mete l nan yon sachè, ou pran fatra a anvan w deplase, w al mete l nan poubèl. Se konsa l ye. Lè sa, chak moun kontribiye pou bay lapwòpte Ayiti. Se konsa l ye. Se konsa l ye. Sa vle di ke gouvènman li menm li la pou kreye kondisyon pou bay wout, pou bay sekirite, mete lopital. Men tout bagay sa yo fò nou kontribiye pou nou peye taks pou yo tou. Paske Leta pou l fonksyone, Leta bezwen lajan tou. E se sa ki fè m ap konseye, toujou pote konsèy pou Ayiti, pou tout moun kapab pran konsyans, pou nou kapab ranje peyi nou. Paske nou pa ka chita, nou di se moun k ap vin chanje peyi nou pou nou, non. Chak moun dwe kontribiye pou kapab, chak moun dwe kontribiye pou kapab chanje sa. Imajine w, anpil moun chita, yo di konsa Leta ki pou bay travay, tout moun ap chita tann travay. Men, nan lakou kay kote w rete a, koupe 10 galon. Nan chak galon sa yo, pèse yon jou nan yo, plen yo tè, mete yon pye manyòk, mete yon pye tomat, mete yon pye kann, mete yon pye manyòk dou, mete yon pye yanm. Alèd de pye manyòk dou sa ou mete nan bout, nan bokit tè sa ki lakay ou a, ou ka rache l w al vann, ou manje ladan, w al vann ladan. Se konsa pou nou kapab koumanse konstwi peyi nou, pou nou kapab redwi grangou ki genyen Ayiti a. Se konsa pou nou fè l. Ou menm ki lakay ou, mete yon bokit tè plan, mete yon tach oubyen yon petak plen tè, mete yon pye chou ladan, mete yon pye grenadya kèlkonk. Epi ou va wè grangou a kòmanse ap diminye. Se konsa pou chak moun k ap viv lakay ou, se konsa pou nou kapab devlope peyi a. Mentnan, chak moun ki nan yon katye, plante yon pye bwa devan nan lari kote w rete a, devan lari a. Plante yon pye bwa, chak maten, mete yon gode dlo nan twonk pye bwa a, wouze l. Epi konsa, w ap wè n ap gen yon peyi ki kouvè, lavil la ap kouvè de vejetal. Chak moun k ap viv nan lavil la, se konsa pou n fonksyone. Alò, tout moun k ap pale sou Facebook, k ap fè zen, sispann fè zen, an nou pale koze Ayiti pou n pote konsèy pou peyi a kapab chanje. Se konsa l ye. Mentnan, men fò Leta pran reskonsabilite li. Mentnan, ou menm ki gen pitit ou ki lekòl, ou menm ki gen timoun lakay ou, aprann timoun yo, fè edikasyon timoun yo. Chak samdi, toujou chita ak timoun yo, di timoun yo pa jete fatra nan lari, pa pipi nan lari. Men Leta menm, fò nou bay lamèri yo presyon pou yo koumanse ap konstwi twalèt piblik nan lari yo, twalèt ijyenik piblik pou yo koumanse ap mete nan lari yo. Lè yon moun nan lari, pou moun nan pa pipi nan lari, pou li kapab fè bezwen li. Epi nan chak vil yo, fò nou koumanse, pase Ayiti gon tandans nan kesyon transpò. Nenpòt moun kanpe machin nenpòt kote, nenpòt moun monte machin nenpòt kote. Non! Fò nou kòmanse konstwi pwen kote pou machin pase kanpe, pou moto pase kanpe, pou yo depoze moun, pou yo pran moun. Fò nou kòmanse konstwi bagay sa yo mezanmi. Mande sa yo pou peyi a kòmanse ap chanje. Se sèl fason konsa nou kapab kontribye pou peyi a chanje. Mentnan konsèy sa yo bon e pou chak moun ki gen ki enspire a dirije leta Dayiti, nou mèt tande videyo sa yo pase l ap bon, nou gen konsèy nan yo pou nou kapab pran pou nou kapab dirije peyi a. Mentnan, a dènye konsèy m ap pote pou m ale, fò ke Ayiti, tout gran nèg Ayiti, anmele ak gouvènman, fò nou koumanse elabore yon pwojè pou nou koumanse konstwi edifis nan tout peyi a. Paske se yonn nan bagay tout gran nèg renmen, lè yo wè peyi w pwòp i gen anpil edifis, sa fè ke anpil moun renmen vizite peyi w. Se chak grenn moun an nou kontribiye, pa jete fatra nan lari, pa pipi nan lari, si w deyò, menm yon chen w gen lakay ou, ou soti ake chen an w ap mache nan lari, fò w mache ake sachè si chen an poupou nan lari pou w kapab ranmase l nan sachè pou jete l nan poubèl. Se konsa pou nou konstwi yon peyi, pou nou gen yon avni meyè. Alò se sa m t ap pote pou nou aprè midi a. An nou presyone gouvènman yo pou yo konstwi anpil edifis nan peyi a pou moun koumanse ap jwenn travay. Paske imedyatman si chak depatman ap konstwi 20, 30 edifis, n ap wè gen yon mendèv ki apwopriye, tout moun ap ka fè lajan. Mentnan, tout moun p ap sansib peye taks, tout moun ap travay, tout moun ap ka manje. Mentnan, se pou Leta ankadre tout peyizan yo, mete bank agrikòl toupatou. Lè fini, lè n ap prete moun yo lajan Ayiti, pa nan kesyon prete moun yo lajan pou chak mwa pou moun nan al pote piti ale pou manman lajan an rete nan men l kòm yon tèt chaje. Pa egzanp, si w prete yon moun 10 000 goud, si w prete yon moun 10 000 goud, moun nan ap peye, moun nan ap peye 100 goud, moun nan ap peye 100 goud sou chak 1000 goud, ebyen 10 000 goud sa a moun nan ap peye l nan 10 mwa, chak mwa moun nan ap pote 1100 goud ale, kon 10 mwa rive li fin peye 10 000 goud la, epi se pwen ba, se konsa sa ye nan tout peyi ki eklere, tout peyi di mond. Isi Brezil se konsa sa fèt. Pa kesyon w ap prete moun lajan, moun ap pote piti ale, manman lajan an toujou rete nan men l, ap bay tèt fè mal, non. Se konsa pou nou kapab konstwi yon peyi, aswè a m te pote pou nou. Sonje sa, chak moun, chak moun, toujou ranmase fatra lakay ou, bale lari devan kay ou, sanble fatra yo, al jete l nan dwoum. Egzije mèri yo pou yo kapab mete dwoum nan lari pou moun jete fatra, yo menm pou yo pase pran fatra. Alò se sa m te pote pou nou, ke gras Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou, mes frères et sœurs.